m pap joure, m pap fè kòlè, men m ka toujou eseye pote apui pa m. Nan faz ke bagay la rive la, nou gen 2 ti egzèsis tou senp ke nou ka pran e m panse ke l ap pote rezilta. Premye sa ke nou ka fè, se sa ke nou rele dezobeyisans sivil la. Ki pral kwense Leta, ki pap, w ap wè Leta pap jwenn kòb ankò pou l alimante gang yo, yo pap jwenn kòb ankò pou yo voye bay polisye malveyan pou kraze manifestasyon, pa peye DGI, pa peye ankenn taks, pa peye anyen. E menm o nivo dyaspora yo, pandan ke Etazini lanse koukouy dèyè vòlè dola 50 yo, nou ka kòmanse refize peye kòb sa. Sa vle di nou izole Leta ekonomikman. Pou m pa di Pòtoprens. Paske se pa Ayiti, m renmen di l, e pa Ayiti ki pwoblèm nan, se Pòtoprens. Dezyèm bagay trè senp, e sa li vin parèt e nesesè, se tout pwofesyonèl yo, sitou medsen yo, kite Pòtoprens, fèmen tout lopital, fèmen tout klinik, fèmen tout dispansè, m pa konnen, tout avoka, fèmen tout bawo, tout biwo, fèmen bawo de Pòtoprens lan, fèmen tribinal la, kite yo e avèk ide ke yo gen de Pòtoprens lan, pou yo fè l tounen yon jungle. Kounye a la, lè yo pran bal, ya opere tèt yo. Lè yo malad, ya okipe tèt yo. Epi, lè sa k pou mouri yo mouri. Epi, n ap retounen rekonstwi Pòtoprens. Kite Pòtoprens bay Ariel, kite Pòtoprens bay bandi yo, bay Izo, bay Ti Lapli, bay Babekyou. Bon, wè, menm polisye, si w se yon nèg ou renmen vi w, ou gen madanm ou, ou gen pitit ou ke w renmen, ou pa ta renmen mouri, kite Pòtoprens. E yo mèt di abandon de poste. Lè n ap refè Ayiti a, nou ka menm ba w grad. N ap reponn nan lapolis la alèz paske e pa pou vòlè w te kite l, se vi w. Pa gen anyen ki pi enpòtan ke vi w, tande. Rete la, chak tanzantan, yo tiye nou, nou rele anmwey, yo tiye yon jounalis, nou rele anmwey, apre sa, nad marinad, y ap fin touye nou tout, bann enbesil, kite Pòtoprens bay moun yo.